Yo guys, m pral eseye yon bagay nouvo la. Mwen pral rive kot Lojik la kounya la. Ok, mwen machin misye la. M pral rive kot Lojik la misye kounya la, m pral prank misye. M pral di misye konsa ke m gon bagay pou m di l. Antanke ti frè m, nou tout konn Lojik deja. Anpil nan nou menm konn Lojik. Antanke ti frè m, misye sipoze kèt kèt kijan nèg ap granmoun la mesye. Pa okipe l, demen si Dye m fout nwasi nou. M pral di misye konsa ke, m pral di misye konsa ke m fè sida. M pral wè kijan misye pral reyaji. Donk, ban m yon ti tan. M pral kot misye pou m al di misye konsa ke m fè sida. Gade lekout, m ap vini. Let's go. Sa k pase menm? Monchè men, ou konnen, ti frè m ou ye men, si m gon bagay ki pase m, pou m ka esplike w men. E, bon, maten an m te deside m t al fè yon tès. Ou konnen. Tès. Tès, ki tès? Sonson, si w ap di m yon bagay, di m li. Ou pa ka annik leve m nan kabann konsa men w ap bay, men m pa konnen w strese konsa men. Come on man. Pale avè m. Michlo, m pè man, m pè man. Paske, ou konnen timoun mwen yo, madanm mwen, fanatik mwen ki, bro. Sa k pase? Sa k pase? Jiska prezan w ap di m ou pè ou de sa, ou poko janm di m sa k pase. Well, maten an, m al fè yon tès sida. Monchè, men, rezilta m te expect la, men, se pa li m jwenn. Al fè yon tès sida, rezilta w te expect la, e pa li w jwenn. Poko, poko, sa w vle di m la? Ou gen sida? Fuck, monchè. Yeah. The bad thing is, m pa konn kijan m pral di timoun mwen yo sa, kijan m pral di Jezila sa, kijan m pral di fanmi an sa. Sa se yon wonte. M pral mouri, man. Non, m konprann ou gen sida, but lanmò a, lanmò a poko bay. Paske avèk sida ou gen plis tan pou w viv toujou ke yon seri de maladi tankou kansè, lòt bagay, men kankou jiska kote w jwenn avèk maladi sa? Tout, men se sa m ap eseye konprann, m pa ka konprann anyen. Genlè se nan kèk barbershop, paske Michlo m fè respè, m pa fè anyen ki mal. Kòman barbershop la, Sonson, non, monchè? Kòman barbershop la, Sonson? Michlo, m pa nan anyen ki mal, m pa gen yon rezon pou m ta gen yon, m pa ka, m ap mande genlè se kèk erè yo fè or kèlkonk, I don't know, but, pa, dude, bagay sa fè m, ou wè m di w, ou wè m gen kèk tan m pa vin lakay ou men m oblije kouri sou tèt pou m vin. Shit, man, bagay la fè m ap swe, Sonson. Kounye a fò m, èske, kijan m pral di papa m sa? Kijan m pral di manman m? Kijan m pral di frè m? Monchè, lè bagay la, m konnen w se yon moun ki trè lojik, ou se yon moun ki konprann, m di petèt ou ka ede m avèk moral mwen, paske Mwen jiska prezan la, Sonson, mwen, pwoblèm mwen se pa ni papa m, ni manman, ni lòt moun, ni timoun yo, ni menm madanm ou, se ou menm sitou. Se ou menm, premyèman, kote w jwenn avèk maladi sa, oubyen tou, kisa w pral fè menm? Kisa w pral fè? Ok, sida ba w tan pou w viv, men ou menm kankou fòk ou gen yon moral ki dispoze pou sa, fòk ou konn kijan w pral fè yon seri de bagay, epi e madanm ou menm, depi ki tan, depi konbyen tan ou gentan gen maladi sa, èske madanm ou pa gentan genyen l tou? Shit. Ooh, bagay la cho Sonson. Fuck. Michlo? Sa pa funny, man. Ok. It's a prank, bro. Fuck that, man, man. Yo, yo, se premye fwa m eseye bagay sa. I don't know how that work. Dude, sanble bagay la byen fèt. So, ou pa wè, ok, ou pa wè, menm si l pa, li pa sou, bon, fò w wè l vire tèt fas. Yo, man! Sorry, my brother. Yo, Ou chè, ou slow, ou chèch menn. Ah, sa se yon prank. Kote m di ti frè m, mwen gen sida, ti frè m gentan enkyete, ti frè m gentan cho, li frèt. Monchè, parèt tout tèt ou la, paske ou konnen m pa t ka fikse kamera a byen. You know, Lojik sot pran nan prank lan la. Ah, se sa n pran m ladan ni. Bèl prank! Bèl prank! But hey, misye pa malad vre non. Non, m pa malad gras a Dye. Misye pa malad vre non. Se jis yon prank! You know, so. Ou fucked up, man. But sa, e pa jan de prank sa ou fè, man. But, pa ka voye fucking non, fò, si m pral fè yon prank, man, fò bagay la soti natirèl. But ou konnen fò w remèt mwen li, bro. Imajine ou pa mi t ap kon, se gen sida. So, fò w remèt mwen prank la, man. Ebyen, mezanmi, se sa l te ye. Mackenson prank Lojik. Donk, hey, that's what it is. I got you, bro. Make sure you get me back. Alright, son. Peace. Peace, peace.